Yo kidnape yo, yo pa jwenn jistis. Nou pa ka pase Matisan, nou pa ka pase Kanaran, nou pa ka pase Kwadèboukè, Ariel se chèf gang lan li ye. Nou fini, nou fini, nou fini, nou fini, nou fini. Alo, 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 CSPN. Alo, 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 CSPN. Alo, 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 CSPN. Nou pa wè peyi a gange. Alo, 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 CSPN. Alo, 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 CSPN. Alo, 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 CSPN. Nou pa wè peyi a gange. Si w wè n ap mache, se jistis n ap chèche. Si w wè n ap mache, se jistis n ap chèche. Si w wè n ap mache, se jistis n ap chèche. Nou pa wè peyi a gange. Pour nous parler cette histoire de disparition de Maître Aspil Magloire. Ki moun Mèt Aspil Magloire te ye? Mèt Aspil Magloire se yon moun ki te la t ap pwone cette histoire de moun ki nan sitiyasyon difisil, nan sitiyasyon tankou moun sa yo, jounen jodi a ki arive pòte, fè l pòte disparisyon, li rele yo des opprimés mal orientés, ok? Kòm etan done ke nou wè nou rive nan yon sistèm anndan peyi a, nou wè kote enpinite ap fè laraj, ok? Nou wè nou menm avoka nou pa alabri pou ane sa a. Apa de disparisyon Mèt Aspil Magloire le 22 jen 2023, nou gen 9 avoka ki genyen ki disparèt, genyen ki asasine. Nou di ke Ariel Henry, tanpri, an menm tan li premye minis, li prezidan, li prezidan CSPN, tanpri, ba nou yon chans pou limyè jayi sou kesyon de pòte disparisyon de Mèt Aspil Magloire lan. Paske nou menm avoka, nou pa ka sipòte ankò, mwen menm, sitou mwen menm fè pati de fanmi lan, dayè m se kouzin Mèt Aspil Magloire. Mwen pa ka sipòte ankò, doulè a li rèd nan kò m, tankou yon fanm ki gen tranche, li bezwen akouche, li poko janm ka fè timoun, e konsa m santi m. Tanpri, n ap mande Frantz Elbé, ki se yon direktè jwèt, jiwèt nan lapolis lan, ki p ap regle yon mèrd. Tanpri, si nou te ka mennen des investigateurs, paske nou menm nou konnen, avoka nou konnen, men nou pa ka pale konsa san prèv. Paske pa bliye tout andwa, tout fè dwa èt pwouve an dwa. Nou pa gen prèv tanjib e palpab, nou pa ka avanse. Nou mande Ariel, nou mande komite entènasyonal la. Nou se gran timoun nou la, pa gen moun ki timoun piti la. Dayè nou se avoka, nou se gran timoun. Tanpri, fò ke nou ta renmen jwenn jistis pou Mèt Aspil Magloire. Se sa ke mwen menm ap pwone. Avèk tout ekip yo. Mèsi. Avoka, avoka fédéré des différents barreaux des 18 juridictions du pays. Et jamais sans mon avocat, Jasma. Nou te lanse mouvman sa jodi a nan objektif pou n denonse yon ensekirite kriyant ki nan peyi a depi plizyè ane. Notamman fenomèn kidnaping k ap fè raj. Kote nou gen 2 pèsonalite fa ki nan men bandi depi plis pase yon mwa. Nou vle pale de mesye Pierre Louis Opon, ansyen konseye elektoral. Nou vle pale de mèt Aspil Magloire, ki se yon avoka nan bawo Mirbalè ke yo kidnape 22 jwen ane sa menm ak tout madanm li ak tout yon vwazen yo. Depi lò, nou pa gen okenn nouvèl de mèt la. Nou vini la, nou te nan lari a pou n denonse yon ensekirite pou nou. Se ki se yon ensekirite planifye. Planifye nan ki sans? Paske nan tout peyi ki gen leta serye, yon blòk nan yon peyi pa ka fè plis pase 2 zan bloke. N ap raple nou depi premye jen 2021, Matisan bloke. E jiska prezan, li stil rete bloke. Sa fè nou mal, nou pa t kab ranvwaye mach la ankò paske li te ranvwaye a plizyè repriz. Men yè, lè nou pral aprann Madam Liliane kite nou, se te yon chòk. Se te yon chòk, men jan nou di l deja, nou te ranvwaye mach nou an 2 fwa deja, nou te oblije fè li. E se nan menm optik sa, se nan sousi sa, pou sa Madam Liliane Pierre Paul reprezante pou nou, pou nasyon an, yon ikon nou te jije nesesè pou nou pase nan radyo a, pou nou pran non sèlman yon minit de rekèyman nan non li, men tou pou nou pote solidarite nou avèk fanmi li, avèk tout staff ki nan radyo a ansanm avèk li. Vwala, se objektif prezans nou isi a. Jan nou di l deja, batay nou li p ap kanpe. Nou nan yon batay pou ensekirite, nou di se yon ensekirite planifye, nou di tout moun yo ki nan tèt Leta, n ap mande yo tanpri souple. Yo, se pa yo k ap viktim, yo menm yo gen polisye avèk yo, yo gen machin blende avèk yo, yo gen per diem kèlkeswa kote yo prale pou yo peye biyè davyon. Men madan Sara yo pa genyen, pasaje yo pa genyen. Elèv lekòl yo pa genyen. Medsen yo pa genyen. Avoka yo pa genyen. Se pou sa nou di yo, si yo pa gen pousantaj pa yo nan chak ka kidnaping ki fèt, rann nou yon sèvis, rezoud ensekirite a. Si yo pa ka rezoud li, ranmase bakanklan yo, di yo mèt ale. Mèsi. Ki dènye nouvèl nou gen sou Aspil? Yo ta di ke l ta mouri. Ki dènye nouvèl nou gen nou menm? Wi, jan ou di l la, nou menm tou nou tande l, men malerezman, antank avoka, nou menm nou pa konfime l. Nou pa wè ni kò, ni pa t gen yon jij de pè ki t al konstate yon kò san vi pou te di nou se te Mèt Magloire. Donk se sa k fè nou sot di minis lan, rann nou yon sèvis, ban nou Mèt Magloire Aspil tou vivan, ak tout madanm ni, ak tout vwazen ki te ansanm avè yo. Èske nou gen nouvèl sou madanm ni? Madanm ni? Jiska prezan, depi plis pase 2 semèn, fòk nou di w, nou te gen kontak avèk madanm ni. Men sa gen plis pase 2 semèn depi tout kontak koupe, donk nou pa gen okenn nouvèl de yo ankò. Raple nou non w. Non pa m se Mèt Innocent Difficile. Innocent Difficile. Ok. Poze kesyon. Poze la kesyon. Mwen, je prêt.